Jodi a egzakteman 24 fevriye 2026. Nou t al fè yon vizit la nan yon seri de kay ki se kay kacha nan Brezil, nan zòn Gravatay. Men nou gen yon pil sèvis la dirèkteman pou nou kapab fè nan kay sa yo. Ou konprann? Nou gen krepisaj pou nou fè, nou gen rès blòk pou nou mete, e gen seramik pou mete, e anplis gen mas akohida pou nou pase epi penti. Ok guys. Men avan ke nou konsilte avèk patwon an konbyen kòb nap fè yo, nou sipoze wè travay yo nòmalman. Sipoze wè travay yo, konbyen kòb nou kapab evalye yo, konbyen kòb pou nou fè yo. Chak grenn kay yo, yo ta sipoze fèt nan yon pri nòmal. Yo gen pri pa yo pou nou kapab gade. Nou wè jan nap gade anndan an la kijan sa yo ye, gen kote ki gentan gen krepisaj deja, gen sou kote pòt yo ki pako fèt, gen retouch ki pou fèt nan krepisaj yo tou. E la, ki gentan gen krepisaj yo, yap sèlman pase mas akohida, sa k pako krepi yo, epi pou nou fè rès retouch krepisaj yo ladan yo. Anfèt, nou konnen sa deja, guys. Bòs Tipa li menm li fè tout nèt. De zewo jiska final. Pa gen jan w bezwen l pou l pa bay li. Men il sifi ke fòk tout pawòl yo, tout dyalòg yo, yo respekte. Ok guys. Ni blòk pou mete, ni krepi, ni seramik, ni elektrisite, ni plonbri. E tout sa ke ou gen bezwen pase mas la ankò, penti, nou gen ekip pou sa yo. Tè sa li menm li a zewo. Anfèt, nou pako konnen èske kontra a li menm li pral antre. Sa se wout kote pou nou kapab antre nan tout kay yo. Sa se yon liy kay ki pako kouvri, ki pral krepi. Ok guys, men nou pral konbine avèk patwon an talè konsa. Men e pa pou di nal konbine nan lari pou nou konbine, nou pral chita dirèkteman nan eskritò l yo. Epi apre pou nou pale konbyen kòb sa ap koute, kijan sa ap fèt, kijan sa ap fèt. Èske se pa grenn kay? Èske se yon kontra nòmal n ap fè zewo jiska final la? Ti rès ki rete yo. Ok, la nou nan wout, nou prale egzakteman nan eskritò l la. Anfèt, mwen pa ka di nou byen non, men telefòn mwen te gentan vin dichaj, nou pa gentan fè videyo lè nou nan eskritò l la pou nou kapab pale kijan sa ye. Men kantmenm, nou konbine kanmenm guys. Si w renmen videyo a, si w renmen Bòs Tipa, m konnen gen yon sèl grenn bagay ke w kapab sipòte nou, w ap pataje videyo sa, e anplis tou, w ap ban nou yon grenn like, kite kòmantè pa w nan fason sa ke w kapab ede nou. Se sèl mwayen. Ou menm ki nan Brezil tou ki ta renmen aprann yon metye ki se soudi ou di mwens mason ki se poze blòk, elektrisite, plonbri, tout sa yo, ou kapab antre an kontak avèk Bòs Tipa ke n ap kapab travay de konsè. Men nou p ap bay sètifika paske nou pa gen posiblite pou nou bay yon moun yon sètifika. Men aprann bazik la ok, nou kapab aprann moun nan, li gen yon bon esperyans de sèvis epi aprè sa li ka ale an liy, li retire sètifika a ok, avèk tout prèv li ke li ka travay. Men travay fizikman, ok, ou konn kisa w ap fè a, li vrèman enpòtan pou n kapab. Men gen anpil moun tou ki gen vizyon, gen moun tou ki gen pwojè. Men se de bagay ki diferan. Lè ou gen pwojè pou egzekite yon bagay, se ke w ap travay, se la ou kapab di ou gen pwojè. Men si ou p ap travay, la ou kapab di ou gen vizyon pou fè tèl bagay. Lè moun nan di, ok, m gen tèl pwojè, m vle fè yon bagay, m gen tèl pwojè, se ke moun sa l ap travay, ok, pou l ka rasanble kòb, pou l fè tèl bagay, moun sa li gen yon pwojè. Men si moun nan p ap travay, li chita, lè sa ou pa ka di ke ou gen pwojè, ou gen yon vizyon, ou gen yon panse, men sa ke ou ka fè, men sa ke ou vle fè, men se pa pou di yon pwojè. Pwojè se lè ke w ap travay. Ok, w ap travay li, ok, li ou gen pwojè pou fè tèl bagay. Ok, w ap travay, w ap rasanble lajan w. Mezanmi guys, se te yon plezi ke m renmen nou anpil, m renmen nou anpil. Nou panse nan videyo sa a, gen anpil moun ki pral renmen gade ki kote nou prale, gen ki pral renmen wè tou kisa ke nou pral fè. Ok, zòn sa, èske ou pase ladan l deja? Wi, gen anpil moun ki pase. Sa k pako pase, pako pase. Anpil moun ki pase. Ok? Sa k konèt li, konèt li. Men sitou tout konpayi sa n ap pase ladan yo la, gen anpil moun ki konnen yo, men gen ki pa t ko konnen. Si w bezwen konnen tou, antre an kontak avèk Bòs Tipa, ke l ap ede nou konnen dirèkteman. Si w bezwen travay tou nan menm plezi sa yo tou, gen anpil ladan yo ki gen vag disponib pou n travay. Dakò? Ki se dèyè nan Distrito Industrial de Cachoeirinha. Ok guys, tout sa yo se nan distrito a yo ye. M panse se te yon bon plezi, yon bon plezi, yon bon plezi jodi a la nou te al fè yon ti deplasman, nou te al verifye sèvis yo, men kantmenm lè travay yo kòmanse fèt, nou gen pou n prezante yo, nou gen pou n moutre tout kliyan yo, men sa ke nou t ap fè yo, men kòman sa te ye, men kijan sa te ye. Ok guys, n ap bay yo avan e aprè. Se konsa sèvis yo pral parèt avan e aprè. La nou nan riyèl yo, la n ap fè ti vizit, n ap mache, n ap kouri mache. Nou konnen depi w p ap travay. Ou pa nan travay, ou nan machin nan la, ok, fòk ou fè ti videyo, fè tout bagay. La m kwè konpayi sa li tou pre konpayi ki rele Landa, ki se yon konpayi fri. E nan espas sa devan sa la, se ti konpayi sa ankò yo menm k ap pase fil entènèt, tout sa yo, nou gen yon konpatriyòt nou k ap travay la andedan, gen ki fè netwayaj, gen tou se deyò lari y ale, y al fè travay pa yo pèsonèl. Ok guys, m panse sa yo li vrèman enpòtan, ou menm ki gon metye nan men w, epi w ap travay sou metye w, ki vrèman, vrèman bon. Pa gen blan k pral ba w boustè, pa gen patwon k pral ba w boustè, ou sou pwofesyon w. Si yo ta pale nan yon sans ke ou pa ta renmen, ou kapab revòlte paske w ap travay sou pwofesyon w, se pa yo k moutre w li, ou konn sa ke w ap fè a, ou konn tout lwa, ou konn tout lòd, ou konn tout prensip. Ok guys. Moun nan pa gen pou l derespekte w pandan se tan w ap travay sou domèn ou. Ok, ou wè konpayi sa m ap pase a la? Ok, aktyèlman la, m pa konnen yo te bezwen kèlke moun ladan k ap travay ki se pão, é muito pão, wè, se sa. É muito pão, sa se konpayi pen sa ye.